Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye, non pa m se Mezadye Eniles. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou kote ke m pral montre nou kòman nou ka mete kòd sou yon foto n ap voye bay yon moun. Tanpri, si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la, like, pataje, epi tou fè kèk kòmantè sou kèk bagay ou ta renmen konnen. N ap kontan pou nou reponn ou. Ok, nou prale dirèk nan videyo nou jodi a. Videyo sa a nou te di w deja kòman ou kapab mete kòd sou yon foto w ap voye bay yon moun. Pa bliye, m gen dwa vle voye yon foto bay yon moun epi tou moun sa a se pa sou telefòn li l ap resevwa l. Gen posiblite pou m mete kòd sou foto sa a e lòt moun p ap gen dwa wè foto sa a si yo pa konn kòd la. E pou w fè sa, w ap deja di moun nan men ki kòd ou mete sou foto a. Ok. Pou n fè sa, nou prale dirèk nan aplikasyon an. Men aplikasyon an, m deja telechaje l, m p ap bezwen al retelechaje l ankò. Mwen mete link aplikasyon sa a nan deskripsyon videyo a pou nou. Mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, l ap ban mwen l konsa. Yon fwa l ban mwen l konsa, kounye a yo pral ban m opsyon pou m al pran foto m vle mete kòd sou li a nan galri m. Men pou w fè sa, w ap gen pou w peze sou plis la. Nou peze sou plis. Epi tou la, nou antre nan galri nou. Nou vle chwazi yon foto pou nou mete kòd sou li. Ok, ann pran pa egzanp, mwen menm m chwazi foto sa a. M chwazi l, epi la mwen peze done. Lè w fin peze done an, l ap ba ou l konsa. Kounye a ou prale adwat, nan ti sin ki nan mitan an, w ap klike sou li. Kounye a l pral ba w posiblite pou w mete non avèk kòd. Ou kapab bay foto a yon non. Ann pran pa egzanp, nou rele foto a Dave. Nou kite l konsa. Ou kapab mete pe enpòt non w vle, jan w vle l la, ou kapab mete l. Men pou yon egzanp, m jis chwazi l konsa. Ok, m klike sou li. Lè m fini, m peze retounen. Lè m fin peze retounen, kounye a, m pral mete kòd la. Kòd sa a, w ap gen pou voye l bay moun nan, pou moun nan gen posiblite pou l wè foto a. Ok, nou mete kòd la Dave ankò. Ou ka mete kenpòt kòd ou vle. Mwen menm, m remete Dave ankò. Ti je sa k gen baton sou li a dezinye èske nou vle mete kòd la pou moun nan wè l oubyen èske nou vle mete l pou moun nan pa wè l. Sa se selon nou menm. Ok. Kounya, m fin mete l konsa, n ap peze ok. Ou klike sou ok. La li ba w ankò pou asire w ke sa w vle fè a, w ap fè l. La nou peze yes ankò. On fwa w fin peze yes, l ap ba ou l konsa. Wè depi w rive la, ou kapab voye foto a bay kwakseswa moun ou vle a. Men toujou sonje, lè w fin voye foto a, l ap mande pou w bay moun nan kòd la. On fwa w fin bay moun nan kòd la, ou voye foto a, depi moun nan antre kòd la, l ap gen posiblite pou l wè foto a. Ebyen, se ti videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, like, pataje, epi tou fè kèk kòmantè sou kèk bagay ou ta renmen konnen. N ap kontan reponn ou. Se sèl fason sa ou kapab ede nou, ankouraje nou. Mèsi anpil anpil. Se te Mezadye Eniles.